Frè m avèk sè mwen yo, mwen ta renmen di nou ke Ayiti ap chanje tout bon vre lè ke Ayisyen renmen Ayiti. Ayiti ap chanje tout bon vre lè ke le sens du patriotisme, lanmou pou Ayiti, devlope nan kè chak Ayisyen san ipokrizi. Se lè sa ke Ayiti ap chanje. Ayiti ap chanje lè chak Ayisyen konnen ke li enpòtan pou yo travay pou yon lòt jenerasyon, pou jenerasyon k ap vini an, yo panse a lòt jenerasyon k ap vini an. Yo sispann panse a tèt yo sèlman, men yo panse pou les générations futures. Se lè sa ke Ayiti ap chanje tout bon vre. Ayiti ap chanje tout bon vre lè ke nou menm kretyen k ap sèvi Bondye konnen ke nou pa kapab moun syèl avan ke nou moun, avan ke nou Ayisyen. Nou pa ka gen esperans syèl dabò si ke nou pa menm konnen ke bonè nou sou tè sa depann de peyi kote ke n ap viv la. Se sa ke nou li nan Jeremi, chapit 29, le vèsè 7. Bondye di nou priye pou vil kote ke n ap viv la. Priye pou peyi a, priye pou vil la. Paske bonè nou depann de vil kote ke n ap viv la, de peyi kote ke n ap viv la. Bondye pa di konsa ke bonè nou depann de syèl kote ke n ap priye pou li chak jou a. Syèl ke nou gen esperans lan, ke nou espere a, se pa sa, li di priye pou vil kote ke n ap viv la. Paske bonè nou sou tè sa, li depann de vil kote ke n ap viv la. E nan Joël chapitre 2 le verset 18, Joël prezante nou Dieu comme un patriote. Li di Bondye renmen peyi li. Èske w vle peyi a devlope? Èske w vle peyi a vanse? Èske w vle peyi a rejwenn sekirite? Ebyen, ou dwe travay pou sa. Ou dwe renmen peyi w. Ou dwe renmen peyi w. Ou dwe renmen peyi w e renmen peyi w san ipokrizi. M ap redi nou ankò, zanmi mwen yo, ou menm k ap tande. Lapriyè, devlopman peyi Dayiti p ap fèt dabò pa lapriyè. Devlopman peyi a, sitiyasyon peyi a p ap chanje dabò pa lapriyè. Nou mèt priye otan de fwa ke nou kapab. Nou mèt fè jèn de nwi, fè jèn otan de fwa ke nou kapab pou peyi a. Reyini tout moun priye pou peyi a. Sa p ap chanje si ke nou pa pote peyi a nan kè nou, si ke nou pa renmen peyi a. Neyemi te chanje sitiyasyon Jerizalèm paske dabò Neyemi te renmen peyi l. Menm lè l pa t nan peyi a, men l te renmen peyi l. Li te toujou ap entèsede pou peyi a paske li te renmen peyi l. Pou al kote Bondye pou priye pou peyi Dayiti, se lanmou ke w gen pou peyi a ki dwe manifeste atravè santiman sa a ki se le patriotisme lan. Se li menm ki pou devlope nan ou menm pou ke w kab al kot Bondye. Toutotan ke ou pa yon vrè patriyòt kòm Dye, ou poko diy pou al kote Bondye pou priye pou Bondye. Ou poko diy pou jene pou peyi a. Paske lè sa se ipokrizi. Se ipokrizi. Frè m avèk sè mwen yo, mwen swete ke ou menm ki se kretyen k ap priye Bondye, ou tcheke nan lavi w, tcheke nan ou menm pou gade a ki nivo ke w renmen peyi a. Lè ke w renmen peyi a, w ap travay pou lòt jenerasyon k ap vini yo. Ou pa pou moun k ap travay pou tèt ou. Peyi Dayiti pa ka chanje, peyi Dayiti pa kapab gen sekirite paske nou menm Ayisyen, nou pa travay pou lòt jenerasyon, nou travay pou tèt nou, nou travay pou nou, pou sa ke nou kapab wè jodi a. Anpil fwa ke mwen tande nou di, m ta renmen wè peyi a chanje. Wi, se byen nou ta renmen wè peyi a chanje. Men dabò, men kisa ou menm ou fè pou peyi a chanje? E menm si ou pa ta wè peyi a chanje, si ke ou travay pou lòt jenerasyon yo ka temwen de chanjman sa, de viv chanjman sa, ou dwe fè l. Paske mwen menm ansanm avèk ou, n ap kontinye viv atravè lòt jenerasyon k ap vini yo. Se konsa ke moun fè peyi. Se pou sa ke anpil moun chwazi mouri pou peyi yo. Yo bay vi yo pou peyi yo. Se paske Desalin te wè jenerasyon k ap vini yo ki fè ke l te batay e l te bay vi l, Tousen, Petyon, tout lòt jenero de lendepandans yo. Anpil gason, anpil fanm mouri pou ke peyi sa kapab ye, sa kapab sa l ye jodi a. Lè m di sa l ye jodi a, alò m ap fè alizyon a la perle des Antilles. Men yo pa t travay pou nou nan sitiyasyon sa ke nou ye jodi a. Ki sa ke nou fè avèk kouraj moun sa yo? Sa nou menm, nou menm, nou menm ki se pitit yo, ke yo te travay pou yo ba nou bout tè sa, yo te livre vi, yo te bay vi yo pou sa te fèt. Bondye te pèmèt ke yo rive la. Men nou menm, ki sa ke nou fè pou nou kenbe l, pou nou kenbe fyète sa, ki sa ke nou fè? Èske nou travay pou nou kenbe fyète sa? Ansyen yo ki te goumen pou ba nou peyi sa, se paske dabò yo te renmen peyi a. Se paske yo te renmen l. E yo te metrize sa ke yo rele lanmou pou peyi yo. Yo te metrize, yo te konnen sa sa te vle di. Yo te batay, yo te goumen, yo te bay vi yo, anpil mouri, anpil pa t gentan wè Ayiti libere. Men sa k te wè Ayiti libere yo, se sa avan ki te travay yo ki te pèmèt yo wè Ayiti sa ki lib jodi a. Men nou menm, kisa ke nou fè? Zanmi m, frè m, sè mwen yo, ou menm sitou ki se kretyen, an nou aprann renmen peyi nou. Paske si nou pa renmen peyi nou, nou pa kapab priye pou peyi a chanje. Nou p ap janm kapab priye pou peyi a chanje. Pou peyi sa chanje, fòk se yon lanmou pwofon ki pou manifeste nan ou menm, fòk ou gen anpil enterè pou al kote Bondye avèk senserite, pou pase du tan dan la priyè pou peyi a chanje. Nou menm lidè yo, lè pastè, lè responsab de legliz, kèlkeswa denominasyon w, an nou oryante mesaj nou yo, an nou itilize mikwo nou, an nou itilize espas legliz nou pou nou kanalize moun yo nan yon wout ki kapab mennen yo vè yon lanmou pwofon pou peyi a. Paske se nou ki pou aprann yo sa. Ansyen yo se aprann yo te aprann yo a kiltive lanmou pou peyi yo. Neyemi se aprann yo te aprann li a kiltive lanmou pou peyi l. Se pa t konsa yon jou l te annik leve l te renmen l, men l te jwenn ansènyeman. Nou menm jodi a, an nou pran responsabilite nou an men. An nou ansenye moun yo, moun ki chita devan nou yo, fidèl nou yo, pou yo renmen peyi yo. E m panse ke se lè sa a n ap fè yon bon travay vre nan zye Bondye. Se lè sa vre, lè ke nou reyini pou nou priye pou peyi a, n ap fè yon bon bagay paske lè sa, tout moun ap vini ak yon menm santiman. Yon santiman dapatenans a peyi Dayiti. E lè sa, atravè lemonn, kèlkeswa kote yon Ayisyen ye, lè nou met jenou nou pou nou priye pou peyi a, Bondye ap tande peyi a e nou panse ke sitiyasyon an va chanje nan peyi a. M ap fini pou mwen di w ke menm lè, menm jan ke sitiyasyon Laza, byenke l te dekonpoze, santi, pouri, nan zye tout moun yo te wè, se fini pou Laza. Men nan zye Jezi, se pa t ankò fini pou Laza. Enben, se menm jan ke m ap di w nan sitiyasyon peyi Dayiti a. Se vre, peyi a santi, peyi a pouri, peyi a fini. Men, pou Dye, Ayiti n'est pas fini. Bondye kapab resisite Ayiti. Men, sa pase pa yon manifestasyon de yon lanmou pwofon, menm jan avèk sè Laza yo, ki te manifeste yon lanmou pwofon, yo te al kote Bondye avèk yon espri dapatenans a peyi yo, avèk frè yo. Yo te al kote Jezi avèk yon santiman ki montre tout bon vre ke yo renmen frè yo, t ap kriye nan pye Jezi avèk yon senserite. E Jezi, li te resisite Laza nan figi tout moun. Enben, Jezi kapab resisite, li kapab leve peyi a nan zye tout moun, tout moun, tout ènmi ki kanpe anfas peyi sa a, pou peyi a pa avanse, pou peyi a pa konnen pwogrè. Dènye mo a pa nan men yo. Dènye mo a se nan men Letènèl dèzame ke li ye. Anben frè m avèk sè mwen yo, mwen swete ke videyo sa kapab rekonfòte w, ou menm ki panse pa gen espwa pou peyi a, ou menm ki wè tout bagay fini, ou menm ki kay ou fin bati kay ou, ou envesti tout sa ke w te genyen, Epi jodi a ou pa kapab rete lakay ou, ou oblije kite kay ou. Gen anpil nan nou ki epapiye atravè lemond, atravè peyi a nou konprann nou nan lari, tandike nou pa t travay pou sa. Mwen vle di w ke Bondye kapab chanje sa, e Bondye pral chanje sa. Li pral chanje sa. Men, Sa ap fèt lè ke ou renmen peyi a tout bon vre. Sa ap fèt lè ke ou menm ou patisipe antan ke kretyen. Ou patisipe. E pou patisipe, se renmen pou renmen peyi a. An nou pa okipe moun, an nou sispann tande moun k ap di nou antan ke kretyen, nou pa dwe patisipe. E politik sou peyi a pa fèt pou kretyen. Kretyen pa ka nan direksyon peyi a. Nou dwe patisipe. Nou dwe patisipe. Men pou nou patisipe, fòk nou konn sa n ap fè a byen. Fòk nou konnen l byen, fòk nou metrize l. E fòk sa pase dabò pa lanmou ke nou genyen pou peyi sa. Frè m avèk sè mwen yo, ke le sens du patriotisme kapab devlope nan ou menm. Pou renmen peyi w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras.